An Ayiti e sèl kote ou pa kite fènwa ba ou. E sa a li valab menm si w wè gen kouran. Ou gen dwa byen trankil la w ap mache nan nwit lan, poto limyè klere, fò ta di e lajounen li ye, epi se lè w pral sote ti ma dlo a. Se lè sa nèg yo deside pran kouran. Dlo a fon sèl vole l sal tout kò l. Pou w soti nan ti espas labou a chak grenn pa w fè, se nan lòt tou dlo pou w tonbe. Epi kou w fin travèse espas la w rive nan bon wout lan, yo rebay kouran ankò. Ou imajine w nan ki sitiyasyon w twouve w, ou kòmanse ap poze tèt ou kesyon, èske nèg EDH yo mete kamera tout kote pou veye moun pou fè yo jan de seri de makak sa yo? Gon ti fanm ke w renmen avè men ki gen mennaj, ou kòmanse ap poze tèt ou kesyon, èske mennaj li an pap travay nan EDH e se li k ap fè w kou sa? Wi, rapid vit nèg yo kòmanse fè w vin parano. E se vye mès sa a wi nèg yo gen lakay yo ap fè tout moun kounye a oblije itilize pano. Sa k pi mal la, lè w ap pase kote klera lanpadè, ou di, a la a, nèg yo pa ka pran kouran sou mwen, e ba EDH. Apèn ou pral travèse ti ma dlo a, lanpadè a etenn. Mezanmi, èske mennaj manzè a non sèlman l ap travay nan EDH men se yon lougawou l ye tou? E se konsa menn pa fè pati de mennaj.